Enpòtans jèn yo. Definisyon jenès se yon peryòd nan lavi moun ki sòti de lè yon moun fèt ak vin granmoun. Se yon peryòd enpòtan anpil, paske se la ou jwenn tout fòmasyon nan vi w e se gras ak laj sa yo w ap genyen pou konfwonte ak kèk chanjman majè ki pral pèmèt ou fè fas ak plizyè etap nan lavi w. Pa egzanp, chwa pou oryantasyon familyal, skolè, bezwen e dwa dotonomi, sa vle di vin granmoun tèt ou, chache travay ki se yon responsabilite ak volonte pou fonde yon fanmi e rive sèvi peyi w. Nan peyi Dayiti, majorite jèn yo aprann tout sa nou di la yo nan lari. Men sa pa anpeche ke jenès la rete jounen jodi a yon mayon nan sosyete a. Kidonk li enpòtan pou edike timoun ak jenès la. Sa a se yon devlopman ak yon envestisman dirab ki rantab anpil, kwè m si w vle. Tout peyi ki reyisi antre jèn yo nan estrateji devlopman sa a ke nou ap pale la a, yo rive fè anpil pwogrè. Se pou sa, peyi rich ou devlope, tankou Etazini, Lafrans, Angletè, Itali, elatriye, peyi sa yo avanse anpil, paske yo antre jèn yo yo menm nan tout pwogram yo e yo ankadre yo, yo asiste yo. Lòt peyi ki bay jèn yo yon plas enpòtan nan politik ekonomik, nan politik sosyal yo, daprè Youtheonomics, yon ti jounal fransè, se La Nòvèj, Laswis ak Dànmak, ki kreye kondisyon favorab pou jèn yo yo menm kapab patisipe, tankou edikasyon, kondisyon de travay, respè lavi, sante ak patisipasyon. Ann Ayiti, se yon lòt etid. Òganizasyon entènasyonal yo tankou PNUD, le Programme des Nations Unies pour le Développement, plase Ayiti 160èm peyi ki pi pòv, kote kantite moun ki pa konn li ak ekri pase plis pase 70 pousan. 70 pousan silvouplè pou yon popilasyon de 12 milyon abitan. Kidonk, majorite jèn yo pa konn li ak ekri. Nou ka konprann sa. Popilasyon an ap viv a 1 dola 50 ameriken chak jou. Jèn yo nan peyi Dayiti reprezante plis pase 60 pousan nan popilasyon an. Sa vle di ke nou genyen yon popilasyon trè jèn. Yo soufri ak tout kalite maladi. Ensekirite alimantè, ensalibrite, sa vle di y ap viv nan yon peyi chaje ak fatra, entimidasyon politik ekonomik, mizè fòse yo kite peyi a pran kanntè al pase mizè sanpapye nan peyi etranje. Sa ki rete yo, si nou ta vle di lè nou wè yo nan lari, de 10 a 25 an, yo lage nan dwòg, pwostitisyon, vyolans. Kòm travay, se siye vit machin, a wi, ak taksi moto ki lage nan tout kwen peyi a, anpil aksidan, anpil ladan yo mouri, anpil pye koupe, tèt chaje. Lekòl, inivèsite pa fonksyone akòz de pwoblèm ekonomik, politik ak pwofesè ki pa ka touche. Politisyen yo toujou di jenès la se avni peyi kote y ap viv la. Nou jwenn deklarasyon sa yo sèlman lè gen eleksyon. Men pa gen yon pati politik nan peyi Dayiti ki gen yon pwogram pou entegre jèn yo nan zafè peyi a. Jodi a nou fè apèl ak nouvo leta sa a. Yon nouvo leta ki dwe chita sou dyalòg, senserite. Kote gouvènman ayisyen an, sektè prive, sosyete sivil ak tout òganizasyon sivil yo patisipe nan edikasyon jèn yo. Mezanmi, konsta a klè devan nou. Kantite jèn ki pa konn li ak ekri se yon veritab obstak pou devlopman peyi Dayiti. Pyès peyi pa ka avanse san yo pa rekonèt valè jèn yo. Batay pou elimine lamizè, koupe fache ak enjistis, inegalite, ak asire devlopman dirab, lapè ak demokrasi n ap pale la a, pa ka fèt san jèn yo. Ayiti nou vle rekonstwi a pa ka fèt san edikasyon jèn yo. Li pa nòmal pou yon peyi ap viv konsa nan 21èm syèk la. Pa gen lwazi, anyen p ap fonksyone. Jèn yo lage nan delenkans. Danse ti sourit, rabòday, chak jou, chak maten, chak swa, nan tout lari. Ki lakoz tou, anpil nan jèn yo, tifi yo, timoun ansent, timoun ansent timoun, timoun ap fè timoun, yon timoun sou bra yo nan lari ap mande nan tout lari. Yo pa jwenn ankadreman. Ti gason yo menm lage nan madoda, ti gason ak ti gason. Bagay yo grav. Èske yon peyi kapab mache konsa? Jèn yo fè apèl ak konsyans nou. Li sifi sèlman pou nou tande yo, travay ansanm avèk yo. Kesyon pou nou poze jounen jodi a, kisa l ye? Se kòman Leta kapab bay aksè ak yon edikasyon de kalite? Kòman Leta kapab garanti yon sistèm sante pou tout moun ka gen yon lavi miyò? Wi, pou tout moun ka genyen yon meyè kondisyon pou moun viv nan peyi a. Kòman nou ka lite kont povrete? Kòman nou ka ede moun konn li ak ekri nan peyi a? Kòman sistèm lan ka fè jèn yo rete nan peyi yo, pran responsabilite pou travay aktivman ak patisipe nan desizyon enpòtan peyi a ap pran? Kòman Leta kapab kreye bon jan kondisyon pou bay travay dirab, marye avèk esperans lavi, kote ti krik ti krak moun ap tonbe akoz de yon seri de maladi ke nou pa genyen repons pou yo? Kòman Leta kapab fè jèn yo vin anbasadè lapè, tan pou y ap fè manifestasyon, y ap mande lavi miyò? Repons lan, se yon Leta responsab ki gen pou objektif devlopman dirab, lite kont inegalite, enjistis ak fè fas nan chanjman klimatik ki lakoz chak fwa gen yon ti lapli tonbe anndan peyi a, se inondasyon. Travay la pa fasil. Nou ankouraje tout sektè pou pwomote alfabetizasyon, edike tout jèn, fi ak gason, tout tandans, an granmoun pou yo antre nan sosyete a. Nou bezwen yon nouvo Leta ki gen pou wòl edike pèp la, espesyalman nan zòn ki pi defavorize yo, nan zòn vilnerab yo. Mezanmi, prizon fèt pou bandi ak moun ki pa respekte lalwa. Prizon pa fèt pou moun k ap mande chanjman, moun k ap mande manje pou yo manje, moun k ap mande lekòl, moun k ap mande lopital. Ba yo mwayen pou yo sòti nan sa nou wè la a. Prizon pa fèt pou yo. Anpil nan moun sa yo, malgre desepsyon lavi, malgre ke Leta abandone yo, yo chaje ak talan. An nou motive yo. Jèn yo se espwa pou demen. Si nou ankadre yo, n ap rive fè Ayiti ke nou bezwen an. Antreprenè, atis, espòtif, politisyen, direktè, òm deta, jèn yo bezwen èd nou. Mwen kwè ke lespri pou nou aprann youn ak lòt, respè, travay ansanm se veritab mwayen pou nou sove Ayiti nan nouvo sistèm sa a. Li enpòtan pou n ta entegre jèn responsab, onèt, ki kapab nan administrasyon piblik la. San moun pa, san marenn ak parenn, kote se lalwa ak règleman yo ki pral deside. Jodi a, nou chaje ak granmoun ki gen plis pase 65 an ki ta merite retrèt apre travay yo, ki pa ka travay ankò. E granmoun sa yo pa mache ak reyalite fason mond lan ap devlope teknolojikman. An nou pran yon egzanp. Sou zafè teknoloji, pa gen yon peyi nan Karayib la nou ka konpare Ayiti avèk yo. Anyen p ap mache nan peyi a. Sèlman gwo konpayi telefòn k ap toufounen pèp la nan chaje yo gwo lajan pa minit pou telefòn yo mache. E si n ta antre nan ministè yo menm, prèske pa gen youn ki genyen yon website ou ka pran enfòmasyon. Nou ka konprann. Inivèsite yo, pa genyen librèri kote etidyan ka chita pou y al fè yon rechèch. Entènèt pa egziste. Zafè enfòmatik la se zewo. Nou ka konprann. Nou bezwen yon lòt sistèm pou jèn yo. E peyi a pa ka devlope san edikasyon jèn yo. Sony Sauveur. Mèsi tout moun.